Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou kapab reset oubyen elimine chema nan yon CTAT A5 2020. Si n ap swiv la, mwen gen yon CTAT nan men m la, yon CTAT A5 2020. Si n ap swiv la, li gen yon kle sou li, mwen pa konnen kle ki sou li a. Ebyen, nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou kapab reset telefòn nan, pou kapab elimine kle oubyen yon chema ki sou li byen fasil. Pa bliye pou nou kapab fè sa, n ap bezwen fèmen telefòn nan konplètman. M ap peze bouton ouvri a. M ap fèmen telefòn nan. Nou pral nan fèmen. Nou fèmen telefòn nan. Pa bliye pou nou kapab fè metòd sa a, pa bliye n ap itilize bouton ouvri a avèk bouton volim mwens lan. Vwala. N ap peze bouton ouvri a pou 2 segond, n ap lage l epi n ap tounen, n ap peze bouton volim mwens lan, n ap ret kenbe l. Pa bliye bouton ouvri a, n ap peze l pou 2 segond, n ap lage l epi nou peze bouton volim mwens lan. Swiv ansanm avèk mwen kòman mwen prale la, vwala, men bouton volim, bouton ouvri a, mwen gen volim mwens lan la. Vwala, ann swiv, mwen peze bouton ouvri a, 1, 2, mwen lage l, mwen peze bouton volim mwens lan, mwen ret kenbe l. Vwala, mwen pa lage bouton volim mwens lan. Vwala, lè l prezante sa, kounye a nou ka lage bouton volim mwens lan. Pa bliye, bouton ouvri a, nou peze l 2 segond, nou peze l 1, 2 segond, nou lage l epi nou peze bouton volim mwens lan, nou ret kenbe bouton volim mwens lan pou meni sa a ka prezante. Vwala, pou n ka fè deplasman, nou prale avèk bouton volim lan pou n kapab fè deplasman. N ap desann li kote ki di Wipe Data Factory Reset la. Ebyen, pou n kapab aksepte pou n seleksyone, nou di wi, n ap itilize bouton ouvri a. N ap ba l yon klik, nou di wi. Epi n ap desann li kote ki di Factory Data Reset. N ap elimine, efase tout sa k ladan l. N ap di wi avèk bouton ouvri a. Nou di wi. N ap ret swiv la, nou wè telefòn nan gentan ap reset la. Sa ap pran kèlke segond, depan de ki kantite bagay ki te genyen sou telefòn nan. N ap ret tann kèlke segond oubyen minit, vwala. Nou wè li prezante la. Lè l rive la, li parèt nan premye meni anlè a. Si l ta parèt nan lòt meni, men l ap toujou parèt nan premye meni anlè a ki di Reboot System Now. Redemare telefòn nan. Ebyen, pou n kapab redemare l, n ap peze bouton ouvri a. Nou fè yon klik pou n kapab redemare telefòn nan. La a, n ap ret tann telefòn nan ouvri pou n kapab wè vrèman ke chema a li elimine nan telefòn nan kòrèkteman. Vwala, si n ap swiv la, nou wè telefòn nan gentan redemare. La a, n ap chwazi lang pa nou, ki nan ki lang n ap mete l. Mwen menm, e bon, m ap pran espanyòl, vwala. Epi n ap fè kòmanse. Epi, kòmanse, n ap fè kontinye. W ap konekte nan yon rèd wifi. Si toutfwa se ou menm ki t ap itilize telefòn nan, l ap mande pou kapab mete ID ki t ap itilize nan telefòn nan. Si toutfwa telefòn nan se pa t pou ou li ye, ou pa konn ID ki sou li a, paske depi w wè telefòn nan li ouvri, li gen ti kle sa ladan l, sa sinifi ke li genyen ID ladan l. Ebyen, pa bliye, nou pral montre w kòman pou kapab etire ID a nan yon lòt videyo, kòman pou kapab elimine ID a nan telefòn nan san pwoblèm. Paske nou pa vle pou videyo a parèt twò long. Ann eseye pou nou wè si nou kapab fè l la. Vwala, nou gentan wè telefòn nan gen ID. Pa bliye nou pral la, nou pral nan apèl ijans pou nou kapab elimine ID a. N ap fè 2 klik anlè la. Mwen prale trè rapid pou videyo a pa soti twò long. M ap ba l nan ti lapisèl ki anlè a, la, nan kote ki non an. Epi m ap ba l, n ap swiv la, gon ti flèch desann la. M ap ba l nan ti flèch la. Epi m ap fè nan imaj. M ap ba l nan sa anba imaj la. Mwen pral nan 3 ti pwen anlè sa a. Mwen al nan 3 ti pwen an. Epi mwen pral nan Drive oubyen galeri. M ap. peze menm, m ret kenbe l, ou wè l ap voye nou nan meni sa a. Lè n rive nan meni sa a la, mwen prale kote ki di, ann eseye ale nan pèmi, permiso, nan pèmi, vwala, nan pèmi, m ap ba l nan ti loup buscador sa ki anlè a la, vwala. Epi la, m ap ekri ajuste oubyen konfigirasyon. Ka mete, kòm pa m lan an fransè, mwen mete ajuste, li sòti, li parèt, men pou la, si toutfwa l an fransè, ou ka ekri konfigirasyon, l ap toujou parèt. Vwala, nou gen ajuste la, la, n ap klike sou ajuste. Kounye a, m ap yon klik pou m kapab ouvri l. Vwala, sa se fason pou n kapab elimine ID a sou telefòn nan. Nou prale nan aplikasyon. Montre tout aplikasyon yo. Nou pral nan aplikasyon sa, n ap fè fèmen. Vwala. Mwen pral chèche aplikasyon sa ankò ki se Service de Google Play. M ap dezaktive l. Nou fè fòse tou. Vwala. Vwala. M ap fè retou. E sèvis Google Play la, mwen dezaktive l, mwen fè retou. Ann retounen. Vwala. N ap tounen, nou tounen, nou tounen, nou tounen. Vwala. Ann eseye konfigire telefòn nan pou nou wè. La, nou wè, si n ap swiv la, nou wè gon ti bouton ki parèt anba ki di konfigire. Si n ap swiv talè a, pa t gen sa ki parèt la anba la, nou pa t gen konfigirasyon sa a. Ki konfigirasyon anba sa, si n ap swiv la, mwen pa konekte nan wifi e telefòn nan pa gen done, li di nou kontinye san nou pa gen done sou telefòn nan. Ann fè kontinye, nou p ap itilize done. Ann ret swiv. Vwala, lè n rive la a, la nou wè li p ap pase de pati sa a, kote l rive la a, li p ap pase. N ap fè retounen dèyè ankò, n ap fè retou. Nou pral nan apèl ijans ankò. Vwala, de klik, nou tounen nou rantre, nou ba l nan ti lapi a, nou ba l kote ki gen ti kadreman moun sa la a. Nou fè nan ti flèch, dènye ti flèch anba a, la a. Nou ba l nan chwazi yn imaj. Menm pwosesis la nan 3 ti ba sa, nou ret peze sa la a. Nou prale nan otorizasyon, nou fè bous nan ti sin rechèch la. Ann ale la nan bous nan rechèch, n ap fè sèvis. Sèvis, vwala. Nou ekri sèvi. Nou pral chèche aplikasyon, se pa sa non, ki make Carriel Service, men se sa ki make sèvis Google Play. Nou fè yon klik sou li, nou fè aktive, vwala, li aktive. Imedyatman la nou aktive l, n ap fè retou dèyè, n ap tounen, n ap tounen, nou retounen, nou retounen, n ap retounen konplèt nèt, nou retounen, vwala, nou fè kontinye. Vwala, lè n rive la, n ap kontinye la. Kounye a nou pral ba l kote ki di konfigire telefòn nan san done. Nan dènye lèt ki anba sa la, nou fè yon klik ladan l, nou fè kontinye. Vwala, n ap wè kounye a l ap pase meni sa a. Talè a li pa t pase l. Vwala, si n wè kounye a, nou wè li pase l, n ap fè asepte. La a, li di nou ignore, nou p ap mete kle nan moman an. Nou di pase. Nou p ap mete okenn kle ladan l. Nou fè asepte. Vwala, li mande nou ki tip de bouton n ap itilize. Bon, mwen, ann pran sa a, ki pi fasil. Vwala, si n ap swiv la a, nou gentan resèt telefòn nan, paske li te gon yon chema, yon kle sou li, nou pa t konnen l, nou resèt telefòn nan, an menm tan, nou tou elimine ID ki te nan telefòn nan fasilman. Enben, se tout sa nou te gen nou te pote nan videyo pou jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon ou, konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la.